Poukisa ou rele li frè? Poukisa ou rele li sè? Ankò yon lòt fwa, byenvini nan yon lòt epizòd Madi Temwanyaj. Jodi a n ap pale de fanmi espirityèl. Kisa ki yon fanmi espirityèl? Avan nou antre nan sijè a, nou konnen antanke kretyen ou gen de fanmi, fanmi terès ak fanmi espirityèl. Fanmi terès se yon fanmi ou leve, ou grandi avè l, ki se manman w, papa w, kouzen, tonton, eksetera. Fanmi espirityèl la, ou fè pati de li imedyatman ke ou asepte Jezi Kris kòm Senyè e Sovè ou. Diferans ki gen ant fanmi terès ak fanmi espirityèl. Fanmi terès ou yo, si yo pa konvèti, sa vle di si yo pa repanti, asepte Kris kòm Sovè e Senyè yo, depi yo fin mouri, ou pa gen dwa wè yo ankò, paske yo pa fè menm wout avèk ou, ou menm ki kretyen. Fanmi espirityèl la, nou menm, nou ap travay, nou ap travay nou tout pou nou fè wout pou Bondye, kidonk nou, kidonk pou nou fè wout pou syèl, kidonk nou tout ap prepare nanm nou pou sa. Se rezon sa ki fè lè fanmi terès la mouri, si l pa antre nan fanmi espirityèl la, ou p ap kwaze li avèk li ankò. Kounya, poukisa ou tande moun ap di frè entèl, sè entèl? Men se, li byen senp, se paske nou se yon fanmi, si m se fanmi ou se frè m ou se sè m, kidonk, e sa k fè w ap di, se sa k fè souvan legliz ou tande ap di frè entèl, sè entèl, paske nou se yon sèl fanmi nan Jezi Kris. Ki avantaj ki genyen nan yon fanmi espirityèl? Twa avantaj ke m ap pataje avèk ou jodi a. Premye a se, yon fanmi espirityèl kouvri ou nan lapriyè. Dezyèmman, yon fanmi espirityèl ede ou grandi espirityèlman. Twazyèmman, yon fanmi espirityèl renmen ou san kondisyon. Vi ke, premye pwen an ki se kouvri ou nan lapriyè, vi ke ou nan yon fanmi espirityèl, ou vin gen yon kouvèti espirityèl. Sa vle di priyè k ap fèt nan fanmi an, li pa fèt pou yon sèl moun, li fèt pou tout fanmi an, kidonk ou kouvri nan priyè sa yo tou. Dezyèm pwen an ki se ou grandi espirityèlman. Ou pap janm fin konprann pawòl nan Bib la pou kont ou. Ou pap janm konprann tout parabòl, tout sa Jezi Kris di, tout sa pwofèt yo di. Ou pap janm konprann tout pou kont ou. Kidonk, fanmi sa la pou ede ou, pou fòme ou. Se sa k fè Bondye ba w fanmi sa pou ankouraje ou, pou ede ou, pou fè w konprann pawòl ke Bondye bay nan Bib la. Twazyèm pwen ki se yon fanmi espirityèl renmen ou san kondisyon. Kèlkeswa moun nan li gen yon pase oubyen li gen yon erè li fè nan vi li, kidonk fanmi sa la pou fè w santi kèlkeswa sa k pase, kèlkeswa jan sa ye, konnen Bondye ke renmen ou, Bondye renmen ou e l renmen ou jan ou ye a. E si Bondye ki Bondye renmen ou jan ke ou ye a avèk tout pase, tout sa ke w fè, yo menm tou yo sipoze renmen ou jan ke ou ye a. Bi yon fanmi espirityèl se ede ou pike pi devan espirityèlman jiskaske ou nan bra Papa ou nan syèl la. Nan tout fanmi gen paran. Paran espirityèl se responsab legliz ou. Nan Jeremi 3 vèsè 15 li di konsa li ba nou bèje selon kè li. Sa vle di Pwojè Bondye gen pou lavi ou, sa Bondye, sa Bondye vle akonpli avè ou, l ap ba, l ap mete ou anba yon pastè k ap gide ou pou li fè ou rive nan kote ke Bondye vle rive ansanm avèk ou a. Nan Jeremi 23, li di konsa, Bondye ap pale de bon bèje ak move bèje. E nan vèsè 4 la, Bondye di konsa, li bay, li bay plizyè bèje. E se sa k fè, nan tout bèje sa yo, fò ou konnen ou menm kiyès Bondye vle ou ale anba li. Kijan pou w konnen ki bèje pou w ale anba li? Repons lan byen senp, jis lapriyè. Kèlkeswa sa ou bezwen, Bondye ap revele li avèk ou nan lapriyè. An gwo, fè pati de yon fanmi espirityèl se yon bagay, se yon bèl bagay, se yon bèl eksperyans, se yon bèl, bèl eksperyans, espesyalman nan lanmou an, fason ke fanmi espirityèl yo renmen ou, asepte ou e tolere ou, se yon bèl eksperyans. Deja mwen di w mèsi pou atansyon pou jodi a, rete nan lapè Bondye. Mwen ap di mèsi, mwen ap temwanye pou m di Bondye mèsi pou yon fanmi espirityèl ke li ban mwen ki tèlman anpil, e m ka di, m pa menm ka konte sou dwèt mwen. Kidonk mwen ap di Bondye mèsi pou sa e mwen di Bondye mèsi pou privilèj sa ke li ban mwen tou. Bon, sa ke m ka di, m konnen gen anpil moun ki pè vin legliz, gen anpil moun ki kite legliz akoz de pawòl ke swa moun legliz di sou yo, swa moun legliz fè yo, oubyen moun legliz itilize, jan m te di, itilize pase yo lè yo temwanye pou yo fè yo mal. Li pa sipoze konsa, li pa dwe konsa, e mwen prezante eskiz nan je ou menm a lòt moun ki fè sa yo, paske li pa sipoze konsa. And, jan mwen di l avan, pou w jwenn yon fanmi espirityèl, mande Bondye, priye, priye, mande Bondye ki kote li vle ke ou ale, e lè Bondye revele dezi kè li pou ou, ki se kote l ap mete w la, kidonk w ap konnen, l ap di ou tou ki bèje ke ou sipoze ale anba l. Rete.